Bonswa, madam. Alò, kòm yo toujou di sa, erè èt imen. Lòt fwa m te kwaze avè w, m te fè yon jès petèt ki pa t nòmal, ki te anòmal. M panse ke m te blese w paske m te di w de pwopo ki te mal. Men m panse jodi an, si ke pou mòch ta la e m dakò bay prezans mwen, se jis pou m mande w eskiz pou sa ki te pase a. E anfèt, dezole pou sa, paske nou se lòm, n ap toujou fè dè zèrè petèt ke nou p ap jwenn padon, men m panse si m la jodi a, gon rezon byen detèmine pou sa. Rezon an se jis vin mande w padon pou aksyon sa m te poze an, pou ak sa m te komèt lan, m panse m ap jwenn padon nan men w kanmenm. M ta renmen al vizite Kanada. E ou menm? Pitit, aprè etid inivèsitè lan, m ta anvi al vizite Jamayik wi. Jamayik, peyi bòz lan. Ah, ou konnen. E pa tout moun ki gen mwayen pou y al vizite gran peyi. Mwayen m gen, e li la m prale. Antouka, sè m. Antouka. Kounya la, lè w fin. Kounya w pral fimen bòz la? M pa pral fimen bòz, e pa pou bòz m prale. Sa w di konsa? Sa w pral regle menm Jamayik? M pral wè sa m ka aprann de mye. E ou menm, ki ide w genyen pou Kanada a la menm? M pral fè metriz mwen. M swete w siksè wi sè m. Mwen menm tou wi, m swete w siksè, m swete w pa al nan bòz dèyè. Non, Jamayik se yon bèl peyi, m t wè se menm fason moun yo abiye a epi m prale. Yo, ok sè m. Bonswa. Oh, grapyay sa gen yon anbrase la, sa l ye li pa reponn. Sa l panse l ye la? Nich poul kabann chen, vye bagay. M ap fout. Gad manman w. Yo, kòman w fè konsa menn? Yo baz, si n kontinye konsa misye ap pran n pou yon baz grapyay frè. Si misye grapyay menn. Ye talè mesye man w lòt kès nou di grapyay. Ou menm mouche, ou grapyay anpil mouche, m pa ka wè Apati de jodi a m ap poze avè w kon mouche. M lage pye w mouche. E serye papa. Anben ki mele m lè m pa fout posta. M pa posta menm. Lage pye w papa, ou mèt fè baz ou pou kont ou frè. Fè baz ou pou kont ou. Kyèt menn. Ki bagay molas sa map fè la? Fin salanbe manzè avan yè menn. Jodi an m dakò pou m vin mande l ekskiz pou jan de pwopo sa li mèt mwen. Antouka m pa ka remèt bagay sa non. Dji gason ret dji gason. M nan gè m nan gè nèt. Dan dan dan. Èvè jan map konbat manzè menn. Yo, li ensilte m menn. Antouka, life goes on. Nephtalie. Wi. Ou wè sa m pral di w la? M vle w tande epi konprann. Sa gen kèk ane depi manman nou mouri, se mwen avè w ki la. Donk tout bagay se sou responsabilite m yo ye. Mwen lè m di w pou w etidye leson w, ou pa janm fè l. Brèf, ban m rive kote m vle rive avè w la dirèk. Ou wè mwen menm, antanke gran frè w, fò m di w m fè gwo karyè nan fanmi. Sa vle di konta de bagay m gentan konnen. Ou wè afè bagay ti jèn gason ap rele w nan zòn nan, w ap kanpe pou w pale avè yo, ale m pou w al achte, koupe m sa. Èske w tande sa m di w la? Se timoun ou ye e lekòl mwen mete w. Bonswa demwazèl. Bonsoir monsieur. Kòman w ye? Pa pli mal e ou menm? Anfòm gras a Dye. M kontan sa. M kontan tou. Bon, ban m di w non. Dènyèman, m te gen yon sijeksyon m te anvi fè wi. E kisa l ye la? Osijè de sa k te pase lè yo te wè mwen menm ansanm avèk zanmi m nan. Sa pa t vrèman fè m byen ditou paske fason w te reyaji an. Men konsèy mwen pou ou sè ke lè w wè yon jèn fi ou salye l ou wè l pa reponn, se pa paske l pa vle sa. Men pafwa li tèlman pretansyez sa vin rann ke li vin twouve w twò ba pou l ap reponn ou. Men fason w te reyaji dènyèman an, li pa t fè m byen ditou. M pa mete w ni nan pran pawòl nan men jèn gason paske w wè, yo pral di w bèl ti fanm. Ou gen bèl sousi, ou gen bèl bouch, tout sa yo se yon fason pou yo atire pawòl. Èske w konprann? M konprann. Donk tout sa yo se pawòl yo ye, ou gen pou mete tèt ou sou zepòl ou. Se lè w fin lekòl lè sa w ap renmen. Èske w tande sa m di w la? An pasan, yo di m yo bay orè lekòl la, ou pral kòmanse konpoze? Wi, m pral kòmanse dè lendi. Ok. E anplis ankò m anvi di w, e si w pase yon jou, ou wè jèn fi sa, ou pa salye l, l ap ba l anpil pwoblèm. E l ka menm rive lakay li, l pran miwa li gad tèt li. Li just mande, sa m manke, èske m pa anfòm, èske m pa ase bèl pou yon jèn gason wè m, li pase, li pa salye m. Donk, m vle fè w konnen alavni, nenpòt jèn fi ou ta salye li pa reponn ou, pa reyaji fason sa. E m swete tou pou gen pasyans lè w pale avèk yon jèn fi, menm si l ta fè w wont, men pasyans ou genyen an ap pouse w pou rive sou li pou di l tout sa w anvi di l. E menm rive tou pou w ta vin reyalize tout sa w anvi reyalize ansanm avè l. Men pa gen pwoblèm non. M kwè w tande tout sa m di w, afè nèg ap rele w nan zòn nan pou w pale avè w la, koupe m sa. E pa nan pran pawòl nan men moun. Ou tande, dayè w se yon bèl tifi, ou konprann? Si w kwè nan tèt ou, kwè nan edikasyon, tande! Pa bliye sa m t ap di w. Ou mèt ale. Ou te etidye? Non, m poko etidye non. Kòman ou pral konpoze lendi ou poko etidye? Jodi a e samdi l ye wi. Men pita m ap kòmanse etidye. Ben ok, ou mèt ale. Jeneralman m tande tout sa w di e m felisite w pou kouraj sa ke w genyen an. Mèsi. Paske otomatikman w te dakò vin la nan espas sa pou te mande ekskiz pou zanmi w lan, sa fè m plezi. Jeneralman fi konsa, fi konsa, li tou otomatik kay chak grenn fi. Fi renmen souzestime gason e fi renmen lè ke li parèt enpòtan. Bon, m pa ka minimize sa kay demwazèl lan. E se dwa l pou l fè sa l te fè a. Bon, m eseye konprann e m felisite w pou sa tou. An pasan, m se Lensky. M se Chapsna. Si sa p ap deranje w, m ka gen kòdone w fason aske n ap toujou rete an kontak. Bon, vrèman dezole, m p ap kapab paske telefòn mwen nan men mennaj mwen e si l ta jwenn sa sou li, li p ap fè l plezi. Donk, se te yon reyèl plezi pou m te pale avè w e pou m te fè w konprann sa jodi an. A la pwochèn! Dakò Chaps. Dakò Lensky. Kèt menn, sa son pati lakay mwen fòm chanjel menn fòm jere sa. Men kounya kolonn mwen yo pa baze avèm. E m vin pale dwòl ak demwazèl la. M te pale yon fason gwosye ansanm avèk li, li pa nòmal ditou. Sa son ti pati fòm jerel. Lensky, son pati pou jere li ye. Next time map remanse ba ou yon lòt fason. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. Salut demwazèl. Salut. Wi, silvouplè ou ka akòde m 2 minit? Wi, men mwen yon ti jan prese. Ok, kòm mwen wè la gen solèy, nou ka jis al kanpe nan lonbraj sa pou n ka fè ti pale pi plis. Non, sa pa ap deranje. Ok. Non pa m se Lapli, se ou menm kijan w rele? Mwen rele Neftali. Ok, Neftali. Bon, on dirait ke paran yo pa fè erè non, yo ba w yon non ki lye avèk bote ke w genyen. An pasan, ou abite nan zòn nan? Wi, nan zòn nan m abite. Ah, ok, ok. Poutan mwen toujou la, but m pa janm kwaze w. Fanm nan pa vle m mache. Ah, ok, ok. Ou gen yon gran frè? Wi. Ok, men bon m pa konnen, kòm ou te di m ou prese, èske nou t ap kapab pataje nimewo, answit nou ta kontinye pale? Sa p ap tèlman deranje m. Ah, ok, ok. W ap met nimewo a mwen? M pa konprann, Neftali, sa w ap fè la?